E kòtakòt la, ki sa li ta pral ye? Li se yon sòt denvestisman ki 100% entèlektyèl. Lè m di w 100% entèlektyèl, paske li pran nesans apati de yon òganizasyon ke m te pale w ki rele ITIA Haiti. Anndan ITIA Haiti, nou te konn itilize tèm kòtakòt lan pou nou, like, eksprime jan nou ap travay ansanm. Men nou tèlman itilize tèm nan anpil, epi gen de moun ki di, kòtakòt la, tèm sa vin parèt repetitif twòp. Li vin sanse fò, depi w di kòtakòt, ou wè ITIA Haiti, ou wè Telimo, ou wè manm òganizasyon an. E si n ta fè l tounen yon mouvman? Epi se lè yon seri de jèn t ap manifeste konsa, men gen moun ki des outsiders, kòmsi ki pa anndan mouvman, men yo santi mouvman pran lari. Kounye a yo te vle pase kòm moun ki vle legalize kòtakòt la. Ou wè wi? Kounye a nou menm ki manm òganizasyon an, ki wè nou fin fè mo a konsa, nou fin vann yon konsèp filozofik konsa, kounye a pou yon moun ki pa menm konn kilti mo a, li vle al legalize li anvan nou pou l vin fè l tounen yon mouvman politik. Se lè sa nou di konsa, jèn yo fò nou reflechi sou sa. Paske n ap panse vre, e nou nan òganizasyon. Depi w di òganizasyon, kòlèg Osval, ou wè kesyon apolitik. Nou pa nan politik. Men podyab, se yon bagay nou repwoche anpil depi lakay. Lè w di yon moun li apolitik, se kòmsi l panse li pa ka, li pa ta dwe menm vote si yo pa fòse l vote.